Makout lontan. Makout yo te kouri a tout zam nan men yo. Nèg sa yo kounye a papa, nèg sa yo pa pè anyen non. Pou wè sa yo fè tifi a la, yon jèn tifi 21 an. Pou yo prann yo vyole, yo fè tout sa yo fè avèl. E kòmsi nèg sa yo bèt yo, yo pa gen manman. Yo pa gen manman, yo pa gen sè, yo pa gen anyen non. Epi yo toufe l, yo toufe l, yo lage l sou yon pil fatra. Fò w reflechi wi, lè w wè sa. Lè w wè sa, fò w gad anndan lakay ou, fò w gad pitit ou, fò w gad katye a, fò w gad zanmi ki gen pitit, fò w gad tout. Paske Ayisyen vin mechan wi frè a. Ayisyen vin mechan kounye a wi. Lontan, w ap gade zam nèg yo genyen, 1, w ap gade minisyon nèg yo genyen, 2. Si pèp la fè ha sou yo, fè ha sou yo, fò pèp la gen bagay nan men l tou wi. Se a manchèt w ap parèt, a baton, a wòch w ap voye. Nèg yo p ap pran nan sa non. Nèg yo gen grenad nan men yo ki ka sote bouda 200, 300 nèg. Epi non sèlman. Konprann? Donk, fò w gade, fò w fè eta dè lye tankou jan moun yo di. Fò w gade pou w wè yon timoun 21 an ki fèt fin lekòl, ki fèt konpoze, pitit malerèz parèy ou, ki leve nan twou koukou pa ansanm avè w, k ap manje menm pachiman manje a, ki gen menm konstriksyon avè w, pase mizè pou l rive nan filo, pou fè sa w fè a, pou peze kou l, pou trangle l, anplis ou lage l sou yon pil fatra. Fò w reflechi wi. Omwen si yo te ba l yon bal, epi yo lage l yon kote, yo trangle l, yo bat li, plizyè nèg pase sou vant li, yo vyole li, yo pa konn, m pa konn ki bò yo vyole l, devan, dèyè oubyen sa yo fè l, yo maltrete l. Anplis yo lage l sou pil fatra. A fò w rezone wi, fò kounye a w gade bagay la yon lòt jan, tankou jan pastè Nathan sot di w la, pitit li, li swiv li. Wi, m pa ka lage l. Li swiv li. Li swiv li, li pa ka lage l. Fò w gade bagay yo yon lòt jan. Paske bagay yo kounye a la, nèg yo tèlman, Ayisyen vin tèlman sinik. Ayisyen pa moun ankò non, nèg sa yo. Nèg sa yo pa moun ankò non. Yo pa moun non. E bèt ki sou yo, se dyab ki sou yo. Kwè m te di. Wè sa yo te fè ti, eskize m, ti piti a ki te gen 17 an. Men m konprann se yon bagay an Afrik, m konprann se yon bagay. Ah, se te brile an? Wè, lè di tiye misye. Ah wè. Hein? Yon timoun 17 an, menm si l te bay pawòl sou ou, oubyen l te, m pa konn sa l te fè a. Ou rale l ka filme, ou filme, men misye mouri an granmoun tou. Misye pa rele, l pa di anyen. Èske w konprann? Ra! Ou fè yon rafal mitrayèt sou li. Nèg sa yo prè pou yo fè nenpòt bagay. Se terib wi. Menm jan m t ap di w zanmi, se yon fim dyab. Ah, yon fim dyab nou ye. Fim dyab. Fim dyab. E mesye yo tou, mwen m te di l, yo voye yon plòt krache nan figi sosyete a. Paske touye yon moun, jan senatè a di a, mennen l, al jete l sou yon pil fatra. Yo montre moun ki ap fè efò, sitou malere, e pa anyen. Paske lè w rive nan yon sitiyasyon, lontan yon nèg te bandi, se yon kote li te kache. Nèg la sou Facebook. Al fè kidnapin, li pibliye, li di wi mwen kidnape misye, paske m bezwen kòb, m manke kòb. Se yon sitiyasyon. Epi Leta, Leta pa gen anyen l fè kòm aksyon. Se yon sitiyasyon katastwofik. Mwen menm, yon moun gen dwa pa dakò avèk mwen, m pa gen pwoblèm moun pa dakò avè m, mwen m panse ke sa k rive a, kansè k rive la, Leta gen responsablite l 1, men tout aktè politik yo, yo gen responsablite yo tou. Wi, paske yo ki simen ti mouton an. Paske ou gen enpresyon aktè politik yo, kèlkeswa moun ki, ke se moun ki sou pouvwa yo, yo pa gen, yo pa pran responsablite yo antanke otorite. Moun ki anfas yo tou, kèlkeswa sa bagay yo kapab fè pou destabilize moun ki sou pouvwa, y ap fè l. Si se, paske gon epòk mwen chita m ap gade pou m wè, manifestasyon pa ka pran, kidnaping nan parèt, li parèt, li parèt, li parèt, li parèt, li parèt, li parèt. Wè l vin tankou yon zouti politik. Li parèt, li parèt, li parèt. Sa vle di, gen de, lè w ap tande pawòl, entèvansyon aktè yo sou radyo. Mwen m t ap tande yon aktè politik ki kanpe nan radyo, li di, si prezidan pa ale 7 fevriye, fizi ap chante nan tout katye popilè yo. Lè w ap tande deklarasyon aktè yo, mwen m panse ke pou n sòti nan sa nou ye la, wi, pouvwa a, moun ki nan pouvwa yo gen responsablite yo. Paske, antanke chèf de Leta. Pa pouvwa sèlman non. Wi, e sa m ap di, esplike la. Ni se moun ki nan pouvwa, ni se moun ki nan opozisyon, yo gen responsablite yo. Se yo ki aktè k ap jwe sèn nan. E tout aktè yo, ou gen enpresyon gen menm reflèks. Paske lè w prezidan tou, ou gen responsablite pou garanti les vies et les biens. Se responsablite pou pran. Men aktè opozisyon tou, yo patisipe nan sa k ap fèt la a. Yo patisipe ladan l, yo gen e sa n ap, konsta n ap fè nan radyo, deklarasyon y ap fè nan radyo, nou moutre nou ke se de moun ki ka itilize tout outi ki nesesè pou destabilize yon pouvwa. Se di moun ki nan pouvwa fò yo pran responsablite yo. Prezidan Jovenel, se e pèp la kò nan kafou l rive la, se pa yon tweet moun yo bezwen. Moun yo renmen tweet, yo fatige avèk tweet la. Ou se prezidan de la repiblik, yon nèg tankou Babekyou, E prezidan dwa yo leta dwe dwe mete l hors d'état de nuire. Gen yon lòt faktè ankò ki ekstrèmeman enpòtan, mwen vle pote yon konsèy avèk swadizan paran oubyen moun ki paran yo tou. Lè w gen yon jenn fi oubyen yon jenn gason lakay ou, fò w kontwole mòd de frekantasyon l ap fè tou. Paske nòmalman gen de done mwen resevwa oubyen m ap gade sou rezo sosyo yo ke m ap analize tou. Gen de moun lè w frekante l, ey! Petèt ou ka vini ou bezwen yon 1000 goud li ba ou, ou ka bezwen 2000 goud li ba ou, men konsekans amitye w avè l tou ka mennen w lwen. Paske nòmalman, si w chwazi al lekòl epi yon nèg ki nan gang se li k mennaj ou, a nenpòt ki moman sa ka rive, li menm li pran w, li fè nenpòt bagay ansanm avè w pou imilye w, pou fè w santi w pa t moun ditou pandan w te konn ap manje kòb li. Mwen vle pote mesaj sa a pou anpil jenn fanm ki lage kò yo nenpòt ki jan, anpil jenn gason ki viv nenpòt ki jan. E nan jan bagay yo ap deteryore nan sosyete an, mwen m panse depi a la baz, depi lakay timoun yo gen de reskonsablite ki pa pran, ki pèmèt tou yon ansanm de bagay rive. E si yon moun ki paran, ou pa pran reskonsablite w, Ebyen, lè bagay la dejenere nèt, ou pa gen anyen ou kapab di tou ke kwaze ponyèt ou. Paske li twò fasil pou yon timoun soti deyò, li antre ak yon telefòn lakay li, li antre ak nenpòt bagay lakay li, li vin bay manje nan kay la, li vin fè yon seri de bagay. Pandansetan, nou konnen sa yo, yo gen de konsekans. Yo gen konsekans kote lè nèg a vle soti avèk fi a, li ka kenbe l, li ka l nenpòt lè nan lari, li ka fè nenpòt bagay, li vin itilize l tankou yon byen mèb pou li. E anpil fwa lè l gade fi sa a ki te nan yon premye tan, te nan yon nivo dezespere, ki pa t gen posiblite ditou, ki vin al lekòl, ki vin ap avanse, fi a ka di, bon, m te kòmanse avè w, men m p ap ka kontinye avè w, kounye a se yon entèlektyèl mwen ye, kounye a mwen sesi, mwen sela, m gen posiblite pou m travay. Donk, anpil fwa sa yo kondwi nan yon ansanm de katastwòf nan sosyete a. Donk, mwen egzòte paran yo, fò yo pran reskonsablite yo nan sans sa, fò yo pran anpil prekosyon pou yo pa kite bagay yo kontinye dejenere nan men nou tou. Eya papa. E la e sa n tap di a yo pa fon bagay pou yo yo pa fon yon sòt de kote kòmsi m ta di w pou polisye a rete pou kote polisye bon lè w pran polisye jakmèl kote l rete e pa matiyan bako e pa anba lavil se pa se pa nan simityè la kote yo dòmi lè nèg la pran lari a lè nèg la pran lari a ou wè yo maske e poutèt sa nèg la bay tèt li a wi paske l pa vle w rekonèt li ka fout ou baton met katiro epi aswè li pral antre nan tou a pou l vin dòmi yo pa fè kote pou nèg yo dòmi pa ka arete l men sa m toujou di e sa m di leta. Si yo vle, si yo vle peyi a kòmanse kòrèk, se pou yo pran dispozisyon. Alò mande pou nèg k ap dòmi Site Solèy, e l al leve, li polisye, li pral atake bandi Site Solèy. E pa vre monchè. Menm jan sa te rive e polisye, polisye, komisè l te ye oubyen enspektè? Ki te nan ba avèk Anèl lan? Li abite nan zòn Anèl lan. Pitit li, madanm li anndan zòn Anèl la. Otomatikman, Leta te dwe pran enspektè, yon kad nan lapolis lan, ou te dwe pran enspektè a, ou monte l yon lòt kote. Si w poko ka fè kay pou polisye yo. Ou sa m vle di w lan, menm jan yo te konn fè l si te militè. Si w militè, militè te gon kote yo te abite. Sa di lè l pran lari pou l fout ou baton, l fout ou baton ave Seza. Si l ap tire w, l tire w paske l pral dòmi lakay li. Sa vle di, ou konn sa m vle di w non? Sa vle di ke sa yo se de bagay pou n pran yo kòm Konsiderasyon. Konsiderasyon. Se pou polisye a nan zòn nan, madanm li pral achte gwòs lwil la, li pral achte pòt diri a devan Bondye a. Wi. Reflèks nèg la, li gon reflèks imen antanke pè de fami. ki konnen se vre li gen yon misyon ki nòmal avèk lapolis. Li vini oblije nan yon sitiyasyon ki malere pou l ap konpoze avèk e bandi yo o pwofi de fanmi li, paske polisye a, e sa ke m di w Babekyou entèlijan, paske lè m di w konsa, se yon òganis de dwa imen ki fè l vin yon mons, paske l t ap sèvi peyi a malgre yo pa t peye l, yo fè sòti de bagay kont li pou yo di ke li fè masak, eksetera. Mwen menm sepandan, mwen di ke pa gen pèsòn moun ki kapab mete Leta an dewout. E pa gen ankenn moun anndan sosyete a ki kapab aksepte tou yon nèg tankou Babekyou pou l ap enstale e pou l ap fè live Facebook, pou l ap fè yon seri de bagay. Men sepandan, nou fòk nou konprann, fòk nou gon reflèks alayisyen tou. Paske gon ansanm de òganis de dwa imen, se manjè dòm yo ye tou. Ok, kounye a la ke si sa yo repwoche Babekyou yo, se bagay ki nòmal, fòk Leta pran eskanp figi l, li mete kondisyon pou Babekyou al reponn sa yo repwoche l. Pou l al reponn sa yo repwoche l. Men polisye ki pral arete Babekyou a tou li menm. Paske polisye yo avèk militè yo toujou gen de bagay, yo di yo p ap trayi frè dam yo. Polisye ki pral arete Babekyou a tou, gen ladan yo Edel pa rete. Ok, se leta k pou restore tèt li, lè ou restore lotorite de leta, leta vin fò, kounye a enstitisyon ap mache, lè enstitisyon ap mache kounye a la, ou pral vin pa gen moun. Kòmsi nèg sa e bèt yo, yo pa gen manman, yo pa gen manman, yo pa gen sè, yo pa gen anyen non. Epi yo toufe l, yo toufe l, yo lage l sou yon pil fatra. Fò w reflechi wi, lè w wè sa. Lè w wè sa, fò w gad anndan lakay ou, fò w gad pitit ou, fò w gad katye a, fò w gad zanmi ki gen pitit, fò w gad tout. Paske Ayisyen vin mechan wi frè a. Ayisyen vin mechan kounye a wi. Lontan, w ap gade zam nèg yo genyen, 1, w ap gade minisyon nèg yo genyen, 2. Si pèp la fè ha sou yo, fè ha sou yo, fò pèp la gen bagay nan men l tou wi. Se a manchèt w ap parèt, a baton, a wòch w ap voye. Nèg yo p ap pran nan sa non. Nèg yo gen grenad nan men yo ki ka sote bouda 200, 300 nèg wi. Epi non sèlman. Ou konprann? Donk, fò w gade, fò w fè eta dè lye tankou jan moun yo di wi. Fò w gade pou w wè yon timoun 21 an ki fèt fin lekòl, ki fèt konpoze, pitit malerèz parèy ou, ki leve nan twou koukou pa ansanm avè w, k ap manje menm pachiman manje a, ki gen menm konstriksyon avè w, pase mizè pou l rive nan filo, pou fè sa w fè a, pou peze kou l, pou trangle l, anplis ou lage l sou yon pil fatra. Fò w reflechi wi. Omwen si yo te ba l yon bal, epi yo lage l yon kote, yo trangle l, yo bat li, plizyè nèg pase sou vant li, yo vyole li, yo bat, bon, m pa konn ki bò yo vyole l, devan, dèyè, oubyen sa yo fè l, yo maltrete l. Anplis yo lage l sou pil fatra. Fò w rezone, fò kounye a w gade bagay la yon lòt jan, tankou jan pastè Nathan sot di w la. Pitit li, li swiv li. Wi, m pa ka lage l. Li swiv li. Li swiv li, li pa ka lage l. Fò w gade bagay yo yon lòt jan. Paske bagay yo kounye a la, nèg yo tèlman, Ayisyen vin tèlman sinik. Ayisyen pa moun ankò non nèg sa yo. Nèg sa yo pa moun ankò non. Yo pa moun non. E bèt ki sou yo, se dyab ki sou yo. Wè sa yo te fè ti, eskize mwen, ti piti a ki te gen 17 an. Men m konprann se yon bagay an Afrik, m konprann se yon bagay kòmsi wè, lè yo di tiye misye, ha! Ah wè. Hein? Yon timoun 17 an, menm si l te bay pawòl sou ou, oubyen l te, m pa konn sa l te fè a. Ou rale l ka filme, ou filme, men misye mouri an granmoun tou. Misye pa rele, l pa di anyen. Èske w konprann? Ha! Ou fè yon rafal mitrayèt sou li. Nèg sa yo prè pou yo fè nenpòt bagay. Se terib wi. Menm jan m t ap di w zanmi, nou nan yon fim, nou nan yon fim dyab. Ah, yon fim dyab nou ye. Dyab. Yon fim dyab. E mesye yo tou, mwen m te di l, yo voye yon plòt krache nan figi sosyete a. Paske touye yon moun, jan senatè a di a, mennen al jete l sou yon pil fatra. Yo montre moun ki ap fè efò, sitou malere, e pa anyen. Paske lè w rive nan yon sitiyasyon, lontan yon nèg te bandi, se yon kote li te kache. Nèg la sou Facebook. Lè al fè kidnapin, li pibliye, li di w mwen kidnape misye paske m bezwen kòb, m manke kòb. Epi leta, leta pa gen anyen l fè kòm aksyon. Se yon sitiyasyon katastwofik. Mwen menm, yon moun gen dwa pa dakò avèk mwen, pa gen moun pa dakò avè m, mwen m panse ke sa k rive a, kansè k rive la, Leta a gen responsablite l 1, men tout aktè politik yo, yo gen responsablite yo tou. Wi, paske yo ki simen ti mouton an. Paske ou gen enpresyon aktè politik yo, kèlkeswa moun ki, ke se moun ki sou pouvwa yo, yo pa gen, yo pa pran responsablite yo antanke otoritè. Moun ki anfas yo tou, kèlkeswa sa bagay yo kapab fè pou destabilize moun ki sou pouvwa, y ap fè l. Si se, paske gon epòk mwen mwen chita m ap gade pou m wè manifestasyon pa ka pran, kidnaping nan parèt, li parèt, li parèt, li parèt, li parèt, li parèt, li parèt. Wè l vin tankou yon zouti politik. Li parèt, li parèt, li parèt. Sa vle di, gen de, lè w ap tande pawòl, entèvansyon aktè yo sou radyo. Mwen m t ap tande yon aktè politik ki kanpe nan radyo, li di, si prezidan pa ale 7 fevriye, fizi ap chante nan tout katye popilè yo. Lè w ap tande deklarasyon aktè yo, mwen m panse ke pou n sòti nan sa nou vle ye la, wi, pouvwa a, moun ki nan pouvwa yo gen responsablite yo. Paske, antanke chèf de leta. Pa pouvwa sèlman non. Wi, e sa m ap di, esplike la. Ni se moun ki nan pouvwa a, ni se moun ki nan opozisyon yo gen responsablite yo. Se yo ki aktè k ap jwe sèn nan. E tout aktè yo, ou gen enpresyon gen menm reflèks. Paske lè w prezidan tou, ou gen responsablite pou garanti les vies et les biens. Se responsablite prezidan. Men aktè opozisyon tou, yo patisipe nan sa k ap fèt la a. Yo patisipe ladan l, yo gen, e sa n ap, konsta n ap fè nan radyo, deklarasyon y ap fè nan radyo, nou moutre nou ke se de moun ki ka itilize tout outi ki nesesè pou destabilize yon pouvwa. Se di moun ki nan pouvwa fò yo pran responsablite yo. Prezidan Jovenel, se pèp la pran nan kafou n rive la, se pa yon tweet moun yo bezwen. Moun yo pa bezwen tweet, yo fatige avèk tweet la. Ou se prezidan de la repiblik, ou nèg tankou Babekyou, e prezidan dwa, yo, leta dwe mete l hors d'état de nuire. Gen yon lòt faktè ankò ki ekstrèmeman enpòtan, mwen vle pote yon konsèy avèk swadizan paran oubyen moun ki paran yo tou. Lè w gen yon jenn fi oubyen yon jenn gason lakay ou, fò w kontwole mòd de frekantasyon l ap fè tou. Paske nòmalman gen de done mwen resevwa oubyen m ap gade sou rezo sosyo ke m ap analize tou. Gen de moun lè w frekante l, ey, petèt ou ka vini ou bezwen yon 1000 goud li ba ou, ou ka bezwen 2000 goud li ba ou, men konsekans amitye w avè l tou ka mennen w lwen. Paske nòmalman, si w chwazi al lekòl epi yon nèg ki nan gang se li k mennaj ou, a nenpòt ki moman sa ka rive, li menm li pran w, li fè nenpòt bagay ansanm avè w pou imilye w, pou fè w santi w pa t moun ditou pandan w te konn ap manje kòb li. Mwen vle pote mesaj sa a pou anpil jenn fanm ki lage kò yo nenpòt ki jan, anpil jenn gason ki viv nenpòt ki jan. E nan jan bagay yo ap deteryore nan sosyete an, mwen m panse depi a la baz, depi lakay timoun yo gen de responsablite ki pa pran, ki pèmèt tou yon ansanm de bagay rive. E si yon moun ki paran, ou pa pran reskonsablite w, ebyen lè bagay la dejenere nèt, ou pa gen anyen ou kapab di tou ke kwaze ponyèt ou. Paske li twò fasil pou yon timoun soti deyò, li antre ak yon telefòn lakay li, li antre ak nenpòt bagay lakay li, li vin bay manje nan kay la, li vin fè yon seri de bagay. Pandansetan, nou konnen sa yo, yo gen de konsekans. Yo gen konsekans kote lè nèg a vle soti avèk fi a, li ka kenbe l, li ka al nenpòt lè nan lari, li ka fè nenpòt bagay, li vin itilize l tankou yon byen mèb pou li. E anpil fwa lè l gade fi sa a ki te nan yon premye tan, te nan yon nivo dezespere, ki pa t gen posiblite ditou, ki vin al lekòl, ki vin ap avanse, fi a ka di, bon, m te kòmanse avè w, men m p ap ka kontinye avè w, kounye a se yon entèlektyèl mwen ye, kounye a mwen sesi, mwen sela, m gen posiblite pou m travay. Donk, anpil fwa sa yo kondwi nan yon ansanm de katastwòf nan sosyete a. Donk, mwen egzòte paran yo, fò yo pran reskonsablite yo nan sans sa, fò yo pran anpil prekosyon pou yo pa kite bagay yo kontinye dejenere nan men nou tou. Eya papa. E la e sa n tap di a yo pa fon bagay pou yo yo pa fon yon sòt de kote kòmsi m ta di w pou polisye a rete pou kot polis bon lè w pran polisye jakmèl kote l rete e pa masiyon kwakou e pa anba lavil se pa se pa nan simityè la kote yo dòmi lè nèg a pran lari a lè nèg a pran lari a ou wè yo maske e poutèt sa nèg a bay tèt li a wi. Paske li pa vle rekonèt li ka fout ou baton met katiro epi aswè li pral antre nan twou a pou l vin dòmi. Yo pa fè kote pou nèg yo dòmi, yo pa ka arete l. Men men sa m toujou di, e sa m di leta, si yo vle, si yo vle peyi a kòmanse kòrèk, se pou yo pran dispozisyon. Alò mande pou nèg k ap dòmi Site Solèy, e l al leve, li polisye, li pral atake bandi Site Solèy. E pa vre monchè. Menm jan sa te rive e polisye, polisye, komisè l te ye oubyen enspektè? Ki te nan ba avèk Anèl lan, li abite nan zòn Anèl lan. Pitit li, madanm li anndan zòn Anèl la. Otomatikman, Leta te dwe pran enspektè, yon kad nan lapolis lan, ou te dwe pran enspektè a, ou monte l yon lòt kote. Si w poko ka fè kay pou polisye yo. Ou sa m vle di w lan, menm jan yo te konn fè site militè. Si w militè, militè te gon kote yo t abite. Sa vle di lè l pran lari pou l fout ou baton, l fout ou baton ave Seza. Se l ap tire w, l tire w paske l pral dòmi lakay li. Sa vle di, ou konn sa m vle di w lan? Sa vle di ke sa yo se te bagay pou n pran yo kòm Konsiderasyon. Konsiderasyon. Paske pou polisye a nan zòn nan, madanm li pral achte gwòs lwil la, li pral achte pòt diri a devan Bondye a. Wi. Reflèks nèg la, li gon reflèks imen. Antanke pè de fami, ki konnen se vre li gen yon misyon ki nòb antanke lapolis, li vini oblije nan yon sitiyasyon ki malere pou l ap konpoze avèk bandi yo o pwofi de fanmi li, paske polisye a, e sa ke m di w Babekyou entèlijan, paske lè l di w konsa, se yon òganis de dwa imen ki fè l vin yon mons, paske l t ap sèvi peyi a malgre yo pa t peye l. Yo fè sòti de bagay kont li pou yo di ke li fè masak eksetera. Men sepandan mwen di ke pa gen pèsòn moun ki kapab mete Leta an dewout. E pa gen ankenn moun anndan sosyete a ki kapab aksepte tou yon nèg tankou Babekyou pou l ap enstale e pou l ap fè live Facebook, pou l ap fè yon seri de bagay. Men sepandan, nou fòk nou konprann, fòk nou gen yon reflèks alayisyen tou. Paske gen yon ansanm de òganis de dwa imen, se manjè dòm yo ye tou. Ok, kounya la ke si sa yo repwoche Babekyou yo, se bagay ki nòmal, fòk leta li pran eskanp figi l, li mete kondisyon pou Babekyou al reponn sa yo repwoche l. Pou l al reponn sa yo repwoche l. Men polisye ki pral arete Babekyou a tou li menm. Paske polisye yo avèk militè yo toujou gen de bagay, yo di yo pap trayi frè dam yo. Polisye ki pral arete Babekyou a tou, gen ladan yo Delma yo rete. Ok, se leta ki pou restore tèt li, lè ou restore lotorite de leta, leta vin fò, kounye a enstitisyon ap mache, lè enstitisyon ap mache kounye a la, ou pral vin pa gen moun sa yo. Makout lontan. Alo, Morven. Jean, sa k regle? Anfòm wi, kòman w ye la? Bagay tèt frèt wi la. Yeah. Ban m di w man, ou konnen m pa tèlman bon sou rezo la sètansi man. Gen moun ki t ap di m te gen pwoblèm avèk Jonas kòmsi li site non, kòmsi bagay sa yo man. Sa k Jonas la? E Gustave Jonas. Mwen pa konn moun sa non mwen menm. Bon mwen ki fè la se m pral ga yon moun pa Non monchè misye son nèg misye son nèg ki ap fè yon emisyon kòmsi misye toujou ap pibliye foto tankou nèg ki gen zam kòmsi misye toujou ap bay anpil enfòmasyon sou nèg. E mwen m pa konn misye non. Ok. Mwen plizyè fwa gen moun ki di m pou m al gade yon Jonas men m pa gen tan pou bagay sa. M pa konn kiyès Jonas la. Jonas non. Ok. Babekyou, sa misye genyen, sa l fè li menm? Non, kòmsi, kòmsi, yo di ke misye di m, sa m kwè nan, nan, nan live, sa e moun k ap di m tou, m menm e moun k ap di m kòmsi ke m pa konnen, men m panse ou te site non misye. Non, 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 non. M pa site non misye, m pa konn, m pa konn moun nan. Ok. Aprè sa kòman bagay yo ye menm? Wi ou wè ou wè ou wè ou wè ou wè ou wè nèg la ap fè kreten. Kiyès sa? E Moïse. Ah Moïse Jean Charles? Wi. Sak pase misye? Ah monchè m te di monchè m te di w konsa menn, misye se yon nèg kòmsi mwen renmen Mariska nou tolere misye anpil. M sonje w te di m yon bagay konsa vrèman wi. M sonje w te di m sa yon jou, yon jou aprè midi. Yeah, nou t ap pale, m te di w, yeah, epi. Yeah. Ou konnen, ou konnen w te di m konsa, ah, misye yon bon nèg, misye ap fè yon travay, m te di w fè pou mwen, men. nèg ki te konn, gon nèg ki te konn fè m pale a misye, nèg la pa fè m pale, nèg la m pa ka jwenn nèg la nan telefòn menm. Yo, mwen vin wè politik isi. Yo ka manje w nenpòt ki lè. Nenpòt ki lè. Nenpòt ki lè yo ka manje w. Yeah, politik isi se bagay ki frajil amò menm. M wè nèg yo nan plede, nan plede, nan plede fè babi, fè babi. Men yo vin fè tout moun kwè tankou m se yon nèg k ap travay pou Jovenel. E m di sa deja patnè, Moïse se yon nèg menn, Moïse se yon nèg ki nan kè m menn, misye se yon nèg m renmen anpil menn. Anben se sa, nèg yo vann tout jenès la nèt, se kòmsi, epi jan jenès la ye a, se kòmsi se yon bagay k ap travay. Non monchè, a bon esplike w bagay, depi nèg la pa gen kontwòl ou e Morvan, nèg la pa gen kontwòl ou kòmsi m ta di w pou l itilize w e ke pou li mete w nan lari pou fè dezòd pou li monchè. Apa nèg yo di Moïse sou Moïse Jean Charles ap travay pou Jovenel. Ebyen, apa Moïse Jean Charles paske Moïse Jean Charles pa rantre nan menm liy a nèg yo, lè nèg yo ap pran desizyon degrenn goch nèg yo pa di Moïse ap travay pou Jovenel tou. Se vre, se vre, se vre. Epi, On nèg ki. Nèg yo, ou konn sa nèg yo fè? Nèg yo fè eksprè menm. Nèg yo al kay ansyen minis kaz Sivyon jis pa epi yo di rele Morvan, yo fò nèg rele Morvan. Oh men Jovenel Moïse vin rankontre avèk Moïse Jean Charles kounya la kay minis Casimir an nan tèt zòn Fò Jak. Èske w konprann? Yeah. Enben, poukisa w konnen y ap fè bagay sa yo? Poukisa y ap fè yo? Yeah. Poukisa w konnen y ap fè yo? Se pou yo ka, e pou yo ka, monchè, pou yo ka detwi Moïse, monchè. Menm si nèg sa poko sa pale a Moïse, menm si, yo, mwen menm, gon gwo jounalis, m p ap site non l avè w. Gon gwo jounalis, m p ap site non l avè w. Nou t ap pale, m di misye, a bon, men misye t ap di m pou m ede l, pou m ede yo goumen pou jete Jovenel. M di yo, m di frè m, m pa pral fè jwèt politik pou nèg sa yo. Mwen menm Jovenel pa yon nèg m renmen, m di sèl nèg la si l ta di m goumen kont Jovenel, m ap goumen kont Jovenel. E se yon nèg mwen renmen a tout kè m. M di misye sèl nèg si l di m goumen kont Jovenel m ap goumen a tout kè m, li rele Moïse, li rele Lè m site non Moïse Jean Charles, misye mal alèz. So m di, bagay sa m pale l avè w deja. On jounalis chak 8 è di swa ki toujou ap jape. Ou konprann? M te di w sa deja, m di w nan tout nèg sa yo e Moïse Jean Charles ki moun menm. M pa wè si w konprann. Non sèlman misye nèg, non sèlman misye nèg ki, misye e moun, non sèlman Moïse Jean Charles gen konviksyon, Moïse Jean Charles poko on fwa pale pou tande pou l site non manman l. E m di w sa deja, m pa t nan masak Lasalin, si te nan masak Lasalin, m t ap met grenn nan bouda m pou m di m te nan masak Lasalin. Yeah, ou te di m sa, ou te di m nan Lasalin. Yeah, m pa t la. Tout lè swa m te konn ap bare Dèlma 2 lè nèg yo ap fè gè yo Lasalin, m bare Dèlma 2 lè yo pa t tounen. Sa vle di, dosye Lasalin nan se yon dosye ki pirman politik nèg yo mete m lan. Ebyen tout bagay sa yo k pral fè nèg yo di m ap travay pou Jovenel. Lè nou pran non m, lè nou pran non m nou mete nan masak Lasalin san m pa t nan masak Lasalin. Nèg yo kòmsi, men m pa gen ògèy mwen menm, m pa gen pèsonalite. Ou pa ka lage. Kounye a nèg yo, monchè, nèg yo vin jwe a ògèy mwen, nèg yo detwi lavi m, mwen m di w m te polisye. M te polisye, nèg yo fè yo revoke m, mwen pèdi djòb mwen, nèg yo met non m nan masak Lasalin, nèg yo itilize Pierre Espérance, Pierre Espérance ap pede kon ki tenten rapò sou mwen, men chak lè m di l moun panse e manti, tout moun panse kòmsi lè m di Pierre Espérance te bezwen m tiye Marolène Gilles pou li, m pa tiye Marolène Gilles pou li, kounye a nèg yo tou jwenn dosye, nèg yo ap fè misye met dosye sou nou. Kounye a pou kòman m pral goumen, kòman m pral goumen kont Jovenel pou nou la? Pandan nou fè revoke m nan lapolis, nou fè m fè tout abi sa yo. Kòman m pral fè goumen pou nou? Ou pa konprann? M p ap janm goumen pou nèg yo monchè. Men pa kont kounye a, si e Moïse Jean Charles ki ap fè yon lit. Moïse Jean Charles ap fè yon lit, w ap wè m kanpe dèyè Moïse Jean Charles monchè. M pa vle parèt tout vizaj mwen nan Moïse Jean Charles la paske konn kòman politik la ye. Kòmsi fò m fè bagay yo anpil teknik, men Moïse Jean Charles se yon nèg menm pa janm di w sa li. M tande Moïse, m pa janm tande Moïse vrèman ap pale de bagay sa yo vrèman. Non monchè, w p ap janm tande Moïse di bagay sa yo monchè. W p ap janm tande Moïse pale mal de mwen monchè. Paske Moïse se yon nèg ki konsekan li ye monchè. M pa janm tande misye pale vrèman mal de pyès nèg yo vrèman. Jamè. W ap janm tande misye di non. Sa wè epi yo poze misye kesyon. Tankou dènyèman misye ap di nèg yo arete Babekyou e pa li ki solisyon. Nèg la gentan konnen kòmsi li viktim menm bagay avè m monchè. Banm di w, banm di w ekip nèg, gwo ekip nèg k ap di Moïse ap travay pou Jovenel. Nèg yo di sa vre. Paske se. Bon nèg gade bout pye je paske lwem ko gade bout nèg jovenel yo fè eksprè yo bon nèg yon nèg ankò ki nan sekirite avyonl fleray yo fè yo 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 fèl tounen kòmsi pou rele poul kouri rele poul di kounya la men jovenel voye vin rankontre.